zen sa? Pa gen bagay tèt chaje cheri. Sa w wè m di w la e sa. Misye ap peye m sa l fè a kanmenm baby. Oh. Yes. Men, ou pa bezwen ba l de bal pou sa si w jwenn li. Tann li, sa ka rive yon pwoblèm moun nan genyen. Baby, ou pa konn sa m pran, se mwen k konn sa m pran, tande. Ebyen ok, kòm m prese la, m pa konnen, m ale paske m pa rekonèt ou. Ouh! Kèt mesye! Ay sa Billy ap mache fè? Gade m fèk sot nan otèl a Billy la, epi pou demwazèl la rekonèt Billy ankò, li gen foto l, Billy bay menm manti avè m. Sa m pral di moun lakay yo m te gentan di m kwaze yon moun ki pral ban m yon iPhone? Sa m pral di? Antoulèka m pa fè tèt cho non. Kòm li te di m konsa l al kay zanmi l al chèche telefòn nan, m ap tann li pou m wè kisa l ap fè. M pa fè tèt cho ni m ap di pèsòn afè m pa fè tèt cho. Billy! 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 Ou sòt monchè. Ah, pa kite monchè, men li byen nwi la. Sa k gen la? Ah, ou soud monchè. Ah, e pa soud monchè, m nwi, m nwi men. Yo. Sa k gen? Oh, sa w gen w bouke konsa menm? De pa ba m ap kouri dèyè w la, e fè. Sa w gen w ap kouri a? Kounya kote w pral la? Lakay mwen m ap fon moute la. Lakay w ap moute? Wi men. Ou pa kwaze a wi. Kiyès ki rele konsa? Ou pa tap ka konn kiyès ki rele konsa. Bon m pa konn non sa. Fanm iPhone nan wi. Ki fanm iPhone sa? Ou pa konn ki fanm iPhone? Fanm kay la wi. Ki bagay kay misye ap pale la? Fanm ou di wap meble kay, fanm nwa la, men lajè li a. Yo Izi si w gon bagay pou di m menn, di m ni pou m ka ale menn. Fanm ki met pil bout bwa nan alonj nan tèt li, ou pa kwaze a manzè? Ah m pa kwaze a moun konsa monchè menn. Ey kisa w genyen menn? Di m di m di m sa w genyen menn. M anvi di w rest in peace wi. Rest in peace poukisa? Pa m kwaze a manzè. M pa li k moutre m non. E mwen kwaze m. Manzè ap mache a zam pou l fiziye w. Pou l fiziye kiyès? Sa k pase? Ou pa t anfèmen kay la? Mwen ap ansanm a manzè. Ou pa t bay iPhone nan? Ki bagay misye ap di la? Misye mouri mesye. Bay iPhone anfèmen kay. Anben sa m vin fè Pòtoprens menn? E pa sa w vin fè, poukisa w te di w ap fè l? Oh. Bon e kraze m bezwen kraze menn, e pa dyalòg sa m te bay pou m te kraze? Kraze w bezwen kraze? Wi, e kraze m te kraze. Jan w wè w kraze manzè a, fò w veye moun dò w wè manzè pa kraze w nan bagay. A kisa l kraze m nan menm? Ok. Kote l pral jwenn ansanm avè l? Kote l pral jwenn ansanm avè w? Kòman m fè jwenn avè l mwen menm? Ou ka jwenn ansanm avè l. Menm kwaze avè l epi menm kwaze avè w, sa k pase? E mwen, poukisa m te sot nan peyi m la? Li pral kwaze ansanm avè m? Ok, ok. Enben pou l mye. Baz, rest in peace tande. Rest in peace poukisa? Sèl sa m ka di. Nan men frè, pa gen pwoblèm non. M pap kontinye kouri dèyè w non. Nan men mwen, m al lakay mwen frè. N ap pale. Enben misye li ap mouri. Ki kaka misye ap vin di m la mesye? Fanm nan cho nan mouda m fout yon kraze m di l m ap achte iPhone ba li. M al fèmen kay pou li misye ap vin di m fanm ap mache a zam pou l touye m. Enben kisa m ye yon poul m ye fanm nan ap vin touye m la? Se pa poze l menm non mesye. Si m pa t bay dyalòg sa menm kraze m pa t ap kraze. Depi m maten m kanpe la, m pa konn sa m ap fè la toujou. M ap tann ti fi sa pa janm vini. Sa pou m fè èske pou m ale lakay mwen? Èske pou m ale? Bon m fè ti tann toujou. Depi m pa wè l, m ap fè wout mwen. Ay manman epav la p ap fè m. Nèg la vin gate sanm la menm. Kounya nèg la pral di fòkò ye. Ou fou? Ah e pa fou non cheri. On patnè m prete on kòb depi avan yè wi. Depi avan yè m ba nèg la, m prete nèg la kòb la pou nèg la ban m kòb la l pa janm vle ban mwen non. Oh konbyen kòb li ye konsa? 12 000 dola wi. Oh!